Alò la, tankou n ap gade l, e Fayton n ap rantre la. Fayton, yon katye, yon zòn ki gen anpil istwa ladan, ke yo pa rakonte nou. Gen anpil istwa, tankou n ap gade, yon bèl antre. Donk, se konsa li ye. Se yon ti katye ki trè pezib. Anpil frechè. Anpil moun plis konnen l pou kesyon plaj. Men otrefwa, moun te konnen se youn nan zòn ki te gen pi gwo endistri de transfòmasyon anndan peyi a. Dakò chèf? Dakò, dakò. Anfòm mesye yo? E legliz zòn nan se Sent Terèz ki se patwòn zòn nan. Donk nou pa ka pase pou n pa fè w viv e fè w gen yon ide de patwòn nan. La se kay pè a tou e pawas la. Nou kapab wè byenvni pawas Sent Terèz. Donk se sa. Nou pral gen pou n desann nan plaj la tou pou n kapab gen yon ide de plaj la. Sesi se fanm ki gen kapasite. Bay pousyè nan vizaj la. Nou twouve nou di kote de Fayton, Fayton Plage, kote ke n ap fè ti vlog nou, nou rankontre youn nan gwo reyalizatè ki gen nan depatman Nò peyi a, ki se Exavier Vidéo. Exavier, bonswa, sa k ap fèt? Sa k ap fèt bèl mesye an, bonswa, m salye tout fan, tout fan fanatik k ap gade se an. Di nou konnen non se Exavier Emmanuel, men nou lari a yo rele m Mistè Exavier Vidéo. Exavier Vidéo, hey, nou wè w nan plaj la, e kòm dabitid, vandredi sen se jou moun toujou al enjoy yo, al nan plaj. Donk, èske se nan plaj ou vini oubyen kòm m wè gen yon djaz ki la tou, e se kisa menm ke w vin regle isi a? Bon, m vini espesyalman pou Close. Nou konnen Close se djaz pa m, se pwodisè Close. M vini paske m toujou reyalize videyo ki pou Close. Depi Close ap jwe, m sipoze la paske lè m ap fè videyo ki pou li, gen dwa gen kèk teknik m bezwen lè ap jwe full live. Li vrèman enpòtan pou m te kapab prezan jodi a nan Fayton Plaj, espesyalman avèk Close. Enben, kòm ou la ansanm avèk Close, enben nou ka poze kèk ti kesyon sou Close, en? Egzakteman. Èske ou ka di moun yo kisa Close ye, kiyès Close ye an swa? Bon, Close. Depi kilè Close la? Ya, ou pale de Close, ou pale de Kino Pè Wa. Anpil moun te konnen Kino Pè Wa se te chantè Bèl Look, Bèl Look kanpe, pa gen Bèl Look ankò, li chanje an Close. Men espesyalman depi ou wè Kino, ou tou wè Close. Close pa genyen anpil tan la. E se premye gwoup nan vil la, la menm li fonde, Li tou lage yon kanaval ki te tou jwenn cha. Apre sa, poko janm gen yon bagay konsa nan vil la. Sa deja montre yon opòtinite pou djaz la. Xavier poko fè djòlè tou non. Non, sa e pa djòlè, nou te wè l. Nou te wè l nan Kap Ayisyen. Sa deja yon pòt, yon ouvèti pou djaz la. E jodi a se premye prestasyon yo, y ap jwe full live nan Fayton Plaj, se sa fè m prezan la a, nou pral enjoy nou la a. Byen pase gason. Donk, se kisa n ka garanti a moun ki ap achte kat pou vin enjoy yo apremidi a? Bon, nenpòt moun k achte kat pou vin nan djaz sa a, ou p ap regrèt. Non sèlman w al danse, w ap pran bon van lanmè, gen bon jan ti bwason, gon pakèt bèl medam. Epi fanm gratuit la, n ap gade background la, yon pakèt medam nan plaj la. Antre, peye, vin danse, benyen, enjoy, tout sa n konnen anba lanmè, men pa bliye prezèvatif. Sa vrèman enpòtan. Xavier, m wè w sèl la, pa di m ou sèl tout bon non. Non, ou konnen. Èske lòt la la? Non, ou konnen gwo lòt madanm se kamera m, kamera m pa mache san li. Pase. Xavier, atansyon, atansyon, m pa nan sa avèk ou la. Èske feminen an, èske feminen, kot feminen an? Kèt, men nan valiz la wi men. Ah monchè, ah. Kòm gon ekip la, gon ekip dèyè m la, m poko konnen. Si yo fè m gras apre bal la, la nou. Sa w di m la? Si yo fè m gras, nou danse. Depi yo fè w gras, w ap pran m gras wi. Egzakteman. Woy! Egzakteman. Ok, sou pwojè sa a, n ap jwenn senpleman Kloz nan. Pou yon sèl ane oubyen pou plizyè ane oubyen pou plizyè fwa? Kloz la, kloz la pou lavi, jiskaske lamò nou separe. N ap toujou ap fè konpa. Bon, menm si tout mizisyen yo, chak ta va vwayaje oubyen regle lòt aktivite yo, men depi Kino la, ap toujou gen kloz. Gon amoni k ap byen degaje anndan djaz la? Oh, sètènman, yon djaz konplè, tout nèg ki nan djaz la, e nèg ki fè eksperyans deja. Se pa nouvo moun, se ansyen. K ap frape lontan, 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 espesyalman Kino Pè Wa. Ebyen, Xavier, se te yon plezi wi la. Mèsi Télé Océan, mèsi Medya Pam, one love.